Byenvini sou chanèl APB an. Jodi a mwen pote yon lòt videyo pou nou, kote ke mwen pral pale nou de enfòmasyon k ap fè aktyalite pou moman an nan mond foutbòl lan. M ap mande w pou gade videyo a jiska lafen, pa bliye bay videyo a yon like si w renmen pwojè sa e abòne a chanèl lan pou w pa pèdi pwochen videyo n ap gen pou n lage yo. San m p ap di plis ankò, ann ale nan rès videyo an. Jan nou tout konnen l deja, FIFA te pran yon desizyon pou fè kanpe tout chanpyona yo pou pwoblèm pandemi sa k ap ravaje lemond. Pandan tan lib sa yo, Neymar te tou pwofite okazyon sa pou li rantre o Brezil nan peyi kote ke li te fèt lan. Ansyen jwè Barcelone nan te egalman jwenn de konsèy de konpatriyòt li Zico, ansyen foutbolè ekip Brezil lan. Lejann brezilyen sa pa t pase pa 4 chemen pou l te pote yon konsèy a jwè parizyen an ki se Neymar. Zico mande a Neymar pou li pi pwofesyonèl nan jwèt la tankou 2 meyè jwè mond lan ki se Messi e Cristiano Ronaldo. Daprè kèk enfòmasyon, yo fè nou konnen ke ekip Bayern de Munich lan kapab pèdi youn nan chanpyon di mond li yo sezon sa, ki se Jérôme Boateng, aje de 31 an, ki pase yon move sezon avèk klèb li an, paske li jwe sèlman 15 match tout konpetisyon yo an tou, e li vin pa antre nan plan dirijan Bayern yo. Se yon gran opòtinite pou kèk gwo ekip an Ewop genyen sèvis defansè sa. Pami klèb ki enterese yo, n ap jwenn ekip Chelsea an ki nan plas katriyèm nan Premier League lan, men se pa sèl ekip Chelsea an ki enterese, paske ekip Arsenal lan te deja eseye achte defansè sa ki se Jérôme Boateng ki sou kontra jiskan 2021. Pou m avanse, mwen pral pale nou de jèn defansè sa ki gen pou non Alessio Romagnoli ki jwe nan ekip Milan AC an depi 2014. Aje de 25 an, li vle touche yon meyè salè pa rapò a sa l t ap touche an. Malgre li sou kontra jiskan 2022, negosyasyon yo te vrèman konplike pa mal de tan avèk direksyon ekip Milan AC an. Ajan li an ki se Mino Raiola ki te fè presyon koz jwè li an ap touche 3.5 milyon dewo pa an pou moman an. Kèk gwo ekip swete pwofite okazyon sa pou yo gen sèvis jèn defansè sa. Daprè enfòmasyon de Corriere dello Sport, ekip Barcelone nan gen zye sou li paske l ap chache yon defansè santral goch pou ranplase Samuel Umtiti, ki pase sou lis transfè pou sezon k ap vini an. Blaugrana yo pa sèl ekip ki gen zye sou defansè sa, n ap jwenn tou ekip Lazio an ki apresye anpil kalite jwè sa. Ekip Milan AC an ta renmen vann li 50 milyon dewo an ka de transfè tandiske yo te achte l 25 milyon dewo nan men ekip Sampdoria an. Aprè 7 sezon pase nan ekip Chelsea an, Willian, aje de 31 an, gen posiblite pou l kite ekip Chelsea an ete sa. Entènasyonal brezilyen an ki fè 70 seleksyon, make 9 gòl, ki gen yon kontra k ap fini le 30 jen 2020 e pa gen okenn diskisyon ki fèt avèk klèb lan konsènan yon pwolongasyon. Willian te fè yon deklarasyon nan yon emisyon ke yo te envite l o Brezil, li te di ke tout moun konnen ke kontra li an ap fini nan kèlke mwa e yon pwolongasyon trè difisil pou l fèt, paske ekip Chelsea an te pwopoze l yon kontra de 2 zan, men li menm li te mande yon kontra pou 3 zan. E depi lè sa, sa tou ret la e nou pa janm pale ankò. Ni tou, pa gen okenn negosyasyon ki te fèt. Donk, depa jwè Chelsea an inevitab. Willian te vrèman kontan konstwi yon trè bèl istwa avèk ekip Chelsea an, kote ke li te pran 5 twofe avèk ekip sa. Ladan yo genyen 2 Premier League sezon 2015 sezon 2017 lan e Europa League ke li te chanpyon sezon pase an. Mèsi anpil paske w te rive nan fen videyo an. Bay videyo a yon like si w te renmen l, pataje l a zanmi w pou l ka rive jwenn plis moun e abòne a chanèl lan pou w ka fè pati de fanmi an. N ap rewè ankò nan yon lòt videyo sou menm chanèl sa ki se APB. Tchaw tchaw!